mes amours, èske nou te konn patat? Ebyen, men patat! Jodi a m pral montre nou yon fason ekstraòdinè ke nou ka manje yon patat. Let's go! Dabò, fòk nou al achte patat la mes amours. Pou moun k ap vann patat la, dlo sa yo ba 150 goud? Moun moun. Konbyen ti lwil sa yo? Sa, ti piti an. Ti piti a. An 100 goud, wi. Vann mwen youn, tanpri. Bonjou, konbyen tomat yo? 50 goud, 100 goud. Vann mwen yon lo 50 goud, tanpri. Bonjou, vann mwen 20 dola zonyon. Ou gen seleri? Ban mwen 10 dola. Konbyen m ap peye zaboka sa? 50 goud. Yo mi? Alafen mes amours, mwen t achte 2 zaboka, youn a 7 dola, lòt la a 8 dola. Kounye a m ap lave zaboka ansanm avèk lòt tomat, zonyon, bagay sa yo. Epi apre sa, mwen pral koupe zaboka a. Ok, epi m ap kraze zaboka a jan ke nou wè m ap kraze l la jiskaske li vin konsa mes amours. Apre sa mes amours, n ap koupe tomat nou yo piti, ok, epi n ap pran piman dous nou an, n ap koupe l piti jan ke nou wè m ap koupe l piti an. Si nou vle nou ka koupe l pi piti toujou mes amours. E apre sa, m ap pran zonyon an, n ap koupe piti tou. Epi cheri nou pral rale manman penmba a ki se seleri, n ap koupe l trè piti tou mes amours. Apre sa, n ap mete on bò ji sitwon.